Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo, sa k ap fèt? M vin a ti videyo sa, ti mesye, pou m ba nou yon leson, pou m aprann nou kòman yo clean tenis. Gen anpil nèg, yo konfonn clean tenis a lave tenis. Ti mesye, tenis pa lave, tenis clean. Depi w ap lave yon tenis, ti mesye, ou fè erè. Tenis pa lave, ti mesye, tenis clean. Tenis fèt a katon, ti mesye. Depi w mouye anndan tenis la, tenis la pèdi fòm li. Tenis lan vin tankou yon kalalou. Tenis la vin tankou yon polomi nan pye w. Epi ti mesye, lè n ap lave tenis, fò n make sure n lave anba semèl tenis la. Paske sa k fè sa, se pa anndan tenis la pou n lave, se semèl la pou n lave. Paske semèl la touche tout kalite tenten. Si tenis ou nan vitrin menm jan avèk pa m lan, fò w lave anndan l, fò w lave anba l, e pa anndan l. Sa vle di e konsa yon tenis clean, jan w wè m ap fè l la la, ti mesye, ou lave tenis la, lè w fin lave l, ou fouye yon twal anndan l, apre sa w al depoze l la pou l sèch. Ou pa met tenis sèch nan solèy, ou met tenis sèch yon ti kote ki byen sonm, byen.